Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Les. Donk, ou konnen vizaj la deja. Donk, yo toujou di pwomès se dèt. Enben, jodi a se dimanch, jan nou te pwomèt ou a, ke nan pòs nou te fè sou Facebook la, nou te gen 10 moun ke nou t ap bay yon ti minit jodi a, enben, jou a rive, nou pote l pou ou. Enben, pou sa, trè rapidman, nou pral pase pou nou wè kiyès ki genyen ti minit sa. Ann ale. Kòm nou kapab wè, mwen gen sa nan men m, se yon ti bwat ki genyen non tout moun yo ladan ak tout nimewo telefòn moun ki te patisipe yo, jis pou nou wè, pou nou kapab triye 10 moun nan. Bon, se pa triye, m te ka di, pou nou kapab pran moun yo. Sa vle di, se yon chwa, n ap souke l, n ap antre men nou, sa ki leve a, se yonn nan moun yo jiska 10 fwa. Donk, nou konnen, gen anpil moun ki patisipe, se vre, men chak moun, nou ta renmen bay tout moun, men nou pa gen pou tout moun yon sèl kou. Menm jan dènyèman nou te fè l, nou te bay 20 moun, bon, jodi a se 10 moun nou ka bay. Donk, mwen panse ofirammezi ou ka toujou pran chans ou, donk, ou ka toujou jwenn. Dakò? Men se 10 moun jodi a n ap bay. Dabò, ann ale pou nou wè premye moun nan kiyès li ye. Nou prale, n ap woule. Nou pran premye a. Premye moun nan se Juin Speranta. Juin Speranta, ou genyen yon ti minit. Nimewo se 47 84 71 76. Juin Speranta, ou genyen yon ti minit. Ou se premye moun ki genyen. Eskize m, mwen tou mete nimewo 1, nimewo 2 jiskaske nou rive sou nimewo 10 la, paske nou pral mete minit yo pou moun yo len apre lòt. E annapre, n ap fè yon ti videyo, yon ti montaj videyo ansanm avèk tout resi yo pou nou mete a tout nimewo e n ap reposte yo sou fòm yon ti videyo anlè toujou nan ni paj la, ni chanèl YouTube la, afen ke pou moun yo kapab wè moun ki te genyen yo, ke nou mete minit lan pou yo vrèman. Nou prale pou dezyèm moun nan. Nou prale. M pa konn si nou wè l byen. Dezyèmman, se Bèl Flè. Bèl Flè, nimewo se 31 45 77 59. Bèl Flè, ou genyen yon ti minit. Ou se dezyèm moun ki genyen. Nou prale pou twazyèm nan. Nou byen souke, fòk nou byen brase. Twazyèm nan monte. M pa konn si nou wè l byen. Angelo Jean. Angelo, ou genyen yon ti minit. Nimewo se 32 00 40 33. Ou genyen yon ti minit, Angelo. Nou prale ankò pou katriyèm moun nan, paske nou p ap pèdi tan. Trè rapidman, se 10 moun, ann fè l trè rapidman. Yon lòt moun. M pa konn si w wè l byen. Nimewo sa se Linda Rivière. Linda Rivière, ou genyen yon ti minit. Nimewo se 38 49 71 18. Linda, yon ti minit. Nou prale pou senkyèm nan, kiyès li ye? Ou menm? Ou deja genyen. Men li, m pa konn si nou wè l byen. Albertini, ou genyen yon ti minit. Albertini Estache, m pa konnen si se konsa l pwononse. Men se Albertini, nimewo se 49 10 04 77. Bertinie, yon ti minit. Nou prale nan pouswiv. A, gen dekonte. Rebrase. Ok. M pa konn si nou wè l byen, mezanmi. An, Numa Nadia. Numa Nadia, ou genyen yon ti minit. Nimewo se 36 26 25 40. Ou genyen yon ti minit, Nadia. Nan, eskize m, yon mesaj ki monte sou konpitè a. Nimewo 6. Ok. Nou prale pou setyèm moun nan. Kiyès li ye la? Èske se ou? Ou kwè sa? Setyèm nan monte. Kiyès li ye? Èske se ou? Yes. Bon, se ou menm menm. Ey! M pa konnen moun sa se Mako Jean, Mako Jean Fans. Mwen kwè. Mako Jean Fans. Donk se konsa mwen wè l. Nimewo a se 33 42 22 01. Mako Jean Fans. Yon ti minit. Se setyèm moun nan. Nou prale, nou prale, nou prale. Se ou menm li ye fwa sa. Ou pa bezwen enkyete, pa fè kè w kase, se ou menm. E li menm brase tout mezanmi, m brase yo, m souke yo, m brase yo, m souke yo. Se ou li ye fwa sa. Ann ale. M pa konn si nou wè l byen mezanmi, m pa konnen kòman nou wè l, si l byen parèt. Ok, non moun sa a se Filipyen. Filipyen, ou gen yon ti minit, nimewo se 38 03 02 07. 38 03 02 07. Filipyen, yon ti minit pral jwenn ou nan yon ti tan konsa. Se uityèm moun nan. N ap pouswiv. Nou rebrase l ankò. Pou nevyèm nan. Èske se ou? Ou wè non w ladan? Se non w li ye? M pa konnen. M pa konn non w. Ok. Non sa m pa konnen. Se Jerenda oubyen Jelinda, m pa konnen. Robert. Nimewo w se 40 27 00 22. 40 27 00 22. Jelinda, yon ti minit. Avan m kontinye, m ap remèsye nou tout ki te patisipe san distenksyon, san distenksyon, de lwen ou de prè, nou nan kè m. Nou prale pou dizyèm moun nan trè rapidman pou nou fini avèk pwosesis la pou jodi a. Men, m ap ankouraje w abòne ansanm avèk chanèl la, ede m pataje kontni yo. Ou pa janm konnen, yon jou se kou pa w. Ou pa janm konnen, nou ka deside yon bon jou epi nou chwazi nou di, a, minit pou moun ki rete pi lontan ansanm avè nou, ki toujou ansanm avè nou. Ou pa janm konnen. Sa jis nan avni. Ann rete konekte. Dizyèm nan, dizyèm nan, kiyès li ye, kiyès li ye, kiyès li ye, kiyès li ye, èske se ou? Ah, ebyen wi, brase l ankò. Dizyèm li ye, dizyèm, dizyèm, dizyèm e dènye moun nan. Kiyès li ye, èske se ou, èske se ou, èske se ou, èske se ou? Se li menm, se li menm, m pa konèt non w non, m pa konèt, m gade m wè. John Ley Aliska, se ou ki genyen dizyèm, ki fè dizyèm moun nan. Nimewo se 33 67 24 28 33 67 24 28. Johnley, yon ti minit, ou se dizyèm moun nan. Antouka, mwen di mèsi, mèsi ankò, yon vrèman yon gwo mèsi ki soti anndan tchè an mwen, jan yo toujou di l la, ak tout moun ki te patisipe, de lwen ou de prè, ki te pataje kontni, ki te abòne, ki te like, ki te kite yon kòmantè, vrèman sa rete jis nan kè m. San nou, mwen pa t ap ka fè l, dakò? Donk, ankò mèsi, m ap mande nou, nou kapab toujou rete konekte ansanm avè nou, toujou ede m pataje kontni yo, afen ke pou nou kapab rive pi lwen, paske san ou, mwen pa ka fè anyen, san mwen menm, san yon lòt, ou pa ka fè anyen, paske ou menm an swa nan vi a, donk w ap toujou bezwen yon sipò, yon lòt moun pou fonksyone. Ankò, se mwen menm Saint Louis-Lès, mèsi pou patisipasyon nou tout. Bye bye, à la prochaine, m swete ke lòt fwa, wa va benefisye. Ay.